w ap gade videyo a, Sherline tounen back jodi an avèk yon nouvo videyo pou nou. Kòm nou ka remake, nou gentan konprann kisa ki pral fèt lan. So guys, nou pral lave cheve ansanm avèk Sherline, avèk menm pwodui sa yo ki se Monat. Nou pral lave cheve avèk Sherline. Epi guys, mwen pral itilize pwodui sa ki se Sylvie Hair Extension. Si w poko pran pa w la guys, pase pran l. Paske guys, Sylvie Extension guys, bagay yo chanje. Ou wè bò sa yo guys, m pat genyen yo menm. Avèk Sylvie, yo kòmanse pouse guys. Li gen de diferan pomad. Epi guys, li gen lwil. And then li gen tretman pou lave cheve tou. Jodi a mwen pa itilize li paske mwen bezwen fini vit, paske pou itilize l fòk li fon ti tan nan cheve w avan ke ou lave yo. Men mwen pap gen tan paske m pral branche yon priyè midi. So, se sa k fè m ap kouri vit pou m gen tan lave ti cheve m avèk nou. So, rete avèk mwen pou nou wè tout bagay kòman sa pral dewoule. E ou menm ki renmen videyo m yo, pa bliye ban m yon like, pa bliye pataje videyo m yo avèk zanmi e fanmi w yo, pa bliye tou kite yon ti kòmantè pou mwen pou di m èske ou renmen m, èske ou apresye mwen guys. So guys, an menm tan pa bliye pase sou Sylvie Hair Extension guys pou nou pran pwodui pa nou yo. E pa bliye tou guys kontakte Eve Colas, ou menm ki bezwen lip gloss, ou menm bouch ou toujou ap fann menm jan avèk bouch mwen, ou menm ke bouch ou toujou ap blanch, pa bliye pase sou Eve Beauty pou pran lipstick pa w la. Ok guys, e pa bliye pwodui Monat yo tou guys, n ap jwenn yo sou Widna Journey. So m ap kite tout link sa yo anba videyo a pou nou aprè, pou nou ka kontakte moun sa yo guys pou pwodui yo. So, ann nou rete avèk mwen, ann nou lave cheve ansanm. Glue sou li guys, paske m te gen yon lace front nan tèt mwen. So, devan yo te gen glue. Si nou wè yo blanch, se pa paske yo pa byen lave, men yo te gen glue nan yo. Yeah guys, jan m sot ap di nou an, oparavan m pa t gen sa yo guys. M soufri de bò tèt pa gen cheve, oparavan m pa t gen sa yo. Se pandan m kòmanse avèk Sylvie Hair Extension, m kòmanse ap gen ti sa yo devan tèt mwen. Gade cheve a guys. Ok guys, kounye a la, mwen pral itilize pwodui Sylvie yo pou m ka trese cheve a guys. Wè bò yo guys. Sa se pomad la. Mwen menm lè m ap use pwodui Sylvie yo, m pa bezwen te konnen m pase ni lwil la ni pomad la ansanm. So, m fè yo fè yon sèl, m pa bezwen konnen kòman sa ye. M pa kite youn ke lòt, m pase tou de ansanm. Sa se nan Sylvie l soti guys. Al abòne avèk chanèl li an pou nou ka konnen plis detay. Si nou ta renmen konnen kòman li fè yo tou. Ale sou chanèl li an epi n ap konnen tout rès detay ke m pa ban nou yo. Lè w fin pase l sou cheve a, ou wè kòman l fè l. Ok guys. Kounye a la mwen pral trese guys. Nou konnen m gon sèl ti fòm chou guys. Depi se mwen sèl mwen k ap penyen tèt mwen, ti fòm chou sa, nou konnen m p ap kite l dèyè. Lè w anvi gen zong long se pwoblèm. Men m separe pou m separe tèt la, yo mande bat mwen guys. Mwen jan cheve m separe guys. M just separe yo jan m jwenn. M bezwen yo sèlman seche. M wè sa yo, m pa t gen sa yo menm. Yon moun ki sonje ti chou sa lè w te lekòl Ayiti. 3 grenn ne. 3 très. 2 grenn ne sou kote. Kòman nou wè tèt la mes amours? Sèl ne yo m manke wi. Sèl ne yo m manke. Guys, po m tèlman sansib. Ou wè fwote m fwote devan la ou m te ka retire jèl la, ou wè kòman li tou wouj. Po m vrèman sansib guys. Ok guys, si nou renmen chou a, 6 kreyòl la, 2 grenn ne k manke yo. Si w sonje ti kout peny sa yo Ayiti, ban m yon ti pous anlè. So guys, kontakte Widna Jenny. M ap kite tout link sa yo anba videyo a guys. Si nou bezwen pwodui Monat yo, kontakte Widna Jenny. Pou plis esplikasyon guys, sou Instagram, sou Facebook, kontakte Widna Jenny. And then m ap kite link li an pou nou ka wè, pou nou ka kontakte l. Ok guys, si ou bezwen pwodui Sylvie yo guys, kontakte li. Pa bliye tou guys, subscribe sou channel yo guys. Sa se Sylvie Colas guys. Si ou bezwen pwodui yo guys, kontakte Sylvie Colas. Ou ka poze li nenpòt kesyon sou Instagram, Snapchat, Facebook, Sylvie Colas guys. E pa bliye tou, ou menm ki ta renmen fè tèt ou bèl guys, pase sou Sylvie Hair Extension guys. Sa yo se bon cheve guys, bon cheve, bon cheve guys. Yo ye. Depi ou mete yon ti dlo nan yo la guys, good to go, an mòd moun yo. Se bon cheve guys, sa se yon curly, sa se yon 20 pous. Gen ki, sa se yon 18, sa pa curly guys, li straight, kòman yo di yo, li tou dwat guys. Li pa curly. Kontakte Sylvie Hair Extension guys, antre sou website lan, klike Sylvie Hair Extension. Si w bezwen koulè sa tou, w ap jwenn sou Sylvie Hair Extension guys. Pa bliye guys, sipòte yo, sipòte ti piti biznis guys, paske se ti piti ki mennen gwo guys. Epi ou menm ki ta bezwen fè bouch ou, pou klere, menm jan nou konn wè bouch mwen an, pa bliye pase sou F Beauty pou nou pran pa nou an guys. Genyen ki fèt avèk raspberry, genyen strawberry, genyen tout kalite fwi yo guys. E yo gen sant lan vrèman. So guys, pa bliye, sa se yon blackberry, pa bliye pase sou F Beauty guys or kontakte F Colas sou YouTube, Facebook, Eve Sarah Honoré, Snapchat, Eve Colas. Kontakte guys. Si w bezwen enfòmasyon, kontakte yo anba videyo yo tou guys, y ap ba ou tout enfòmasyon. Si w bezwen sa ki tankou lwil yo tou guys, nan Eve Beauty, w ap jwenn tout sa yo guys. So, mwen pataje tout sa nou genyen lakay nou avèk ou guys. Si w ta renmen sipòte nou, kontakte anba videyo m nan menm guys. Ekri pou w ap jwenn moun sa yo anba videyo m nan, oubyen ale sou Sylvie Colas sou YouTube, oubyen Eve Colas sou YouTube guys, pou w ka sipòte yo tou. Ou menm ki bezwen yon pwodui TLC tou guys, m ap kite link pa m nan anba videyo m nan, pou w ka pase sipòte mwen. Se te tout sa mwen te pote pou nou jodi a, se te cheve mwen te vin lave avèk nou. Epi mwen tou moutre nou ti bagay ke nou genyen lakay nou. So guys, si nou ta renmen sipòte, ou menm ki bezwen tèt ou bèl, kontakte Sylvie Colas. So, se te tout pou videyo a. Bye! Cheri, ou son modèl, del, del, fè kè mwen ba. Ou gon bote etènèl, nèl, my God, girl, I'm blind. Oh my God, oh, oh my God, oh. This girl makes me out of control. Oh, oh.